veye sa k pre, Bondye ap veye sa k lwen. Mezanmi chinwa, bòn nouvèl! EP Wendyy a se yonn nan EP k ap pi byen vann sou iTunes. Mezanmi, anpil gwo albòm soti, albòm ameriken, albòm afriken, albòm dominiken. Epi pou wè se EP Wendyy a ki parèt an premye, sa vle di kòm albòm k ap pi byen vann sou iTunes. Mezanmi chinwa, m fyè de nou. M fyè de nou avèk chinwa k ap viv nenpòt peyi ou ye a, Etazini, Lafrans, Kanada, Sendomeng, Pwèltoriko, tout peyi nèt ki gen Ayisyen ki se chinwa, m fyè de nou. E sitou sa k gen aksè avèk kat de kredi yo. Jodi an la, nou leve valè atis nou an malgre nou te toujou konn fè sa deja. Mezanmi chinwa, finalman, kote nou vle voye Wendyy menm? Mwen, yow, si se mwen Wendyy m t ap gade tèt mwen, m t ap di, Hum! Mèsi manman, mèsi papa e mèsi Bondye nan syèl la e mèsi chinwa m yo, mèsi fans mwen yo. Paske gon fason Wendyy ap pase la, se pa nenpòt atis non mesye. Mwen sa k etone m nan se paske misye se yon ayisyen, ou konnen kominote nou an pa twò gran e kreyòl la pa rive twòp kote. Epi, yow, pou chinwa yo mete ansanm pou y ap fè gwòsè bagay sa. Chinwa nou imajine sa n ap fè a la, pran kèk minit reflechi non menn. Se bagay kòmsi ki ka fè w kriye wi. Mwen m pa t ap etone si se yon ameriken ki te fè l. M pa t ap etone si se yon dominiken ki te fè l paske popilarite sa yo anpil e se si lang yo a ofisyèl ki se lang espanyòl, fransè epi anglè, sa vle di lang sa yo pa yon baryè men kreyòl, kreyòl, just yon atis k ap chante kreyòl. Mezanmi, anpil respè pou tout chinwa yo. Anpil respè pou tout moun k ap swiv chanèl sa ki se Andy Genial. Abòne w, pa bliye abòne w sou se Fens Wendy, pa bliye abòne w pou konnen tout news k ap pase konsènan rap kreyòl e sitou konsènan The King nan paske nou plis fè videyo sou King nan. Mezanmi, humm! Wendyy se nimewo 1 nan atis ayisyen tande, sa k pa dakò l, bon m just pa konnen men m gentan valide misye kòm atis nimewo 1 nan endistri rap kreyòl la. E kòm Wendyy pote mesaj pou nou, nou pral li pou nou kèk mesaj Wendyy te ekri konsènan an premye li parèt sou iTunes lan. Chay yo lou men m ap pran yo san kenn toke. Chinwa yo, men kisa Wendyy di nou? Wendyy di konsa, ou konn wè atis ayisyen nimewo 1 depi nan preyòdè, Post Malone, Ti Grapyay, Foumi, yo rive sou ou e nou poko fin avè w non baz. Ban m retounen li pou nou ankò, ou konn wè atis ayisyen nimewo 1 depi nan preyòdè, Malon, Ti Grapyay, Foumi yo rive sou ou e nou poko fin avè w non baz. E pou moun ki pa konnen, e Malon. Malon se yon atis ameriken ki chante an anglè e se si misye gen plis ke 27 milyon dabone sou YouTube, sa vle di ou ka wè la se pa ti atis. Sa vle di si Wendyy pase devan yon atis konsa, sa vle di gen plis moun ki achte albòm Wendyy a ke albòm misye a e albòm misye a fèk soti, la ou ka wè yow chinwa yo pa yon rans. Lè ou di chinwa, yow, m ta renmen konnen kote Wendyy soti avèk non sa a ke l bay fanatik li yo a. Epi yo kò Non an vin apwopriye menn. Sa vle di, ou wè fanatik misye fidèl avè l. E jan misye te di nan long vi a, si m tonbe, y ap tonbe avè m. Chinwa m yo lwayal, si m tonbe, y ap tonbe avè m. Mwen finalman, m kòmanse, epi tou pawòl misye yo toujou verite. Si gon bagay ki pral rive la a, swadizan nan rap kreyòl oubyen nan peyi a, Wendyy te gentan anonse l nan yon mizik san ke bagay la potko rive. Misye se yon pwofèt e nan sa l ap fè a, misye konn kisa k pral pase. Bon, m pa konnen menn, piti a, yo, petèt. Piti a gen yon misyon ki fè Bondye te kreye l vin sou latè paske si tout bagay sa yo ka rive epi ankò menn Wendyy yow m ta renmen konnen nan moman an la kòman manman misye santi l papa misye santi l yo moun ki pwòch misye kòman yo santi l e misye pwofondman kòman l santi l yow mwen menm m fyè de misye menn m fyè de misye e paske misye konn kòman pou l vann tèt li. Misye konn kòman pou l met enpòtans sou tèt li. Monchè Wendyy, anpil respè. E m panse, m se yon jèn, si m t ap swiv, m panse se ou m t ap swiv, paske yo ou fè lòbèy. E chinwa, pa bliye, e 3 zè a 3 minit 3 segond, n ap wè ankò pou yon lòt videyo, paske mwen kè m cho, m ap tann, yow, mizik lan. M plis kwè jan m te di nou an, se feat Danola l ap ye. Babay, tchaw tchaw, n ap wè ankò pou yon lòt videyo.